Radyo Tout Ayiti ak emisyon Ayiti Dabò mete yo ansanm pou yo swete tout oditè li yo toupatou nan mond lan ak tout sponsò li yo yon bòn ane 2023. Oditè Ayiti yo, nou konnen Edens Débat ak Jérôme Anglade pap janm lage nou. Dimanch premye janvye 2023, 3 zè 5 è 30 PM, emisyon Ayiti Dabò ap fè yon revizyon e kòmante sou tout evènman ki make lane 2022 a ann Ayiti ak nan dyaspora. Bilan sosyo politik peyi Dayiti a lou anpil. Dimanch premye janvye sa a, n ap refè l ankò e zetrèn nèt al kole pou oditè avize yo. Chak oditè Ayiti ki rele nan emisyon an ap jwenn 50 dola vèt kon powo kòm zetrèn. Depi w ap tande emisyon an sou radyo San Sousi nan depatman Nò ak Plato Santral, radyo Star Vision Inter nan Sen Mak, sou paj YouTube Tout Ayiti a, bagay yo pral bèl nan men plis pase 50 oditè k ap resevwa 50 dola US kòm zetrèn. Bèl jès sa a posib gras ak Graffiti Tax Services, Power God Pest Control, Keti Physical-Therapy, Centerlight Healthcare Pace, Bèl Imaj, Lilo Nèg Physical-Therapy, Dlo Lakansyèl, Ayiti Mouvman pou Lapè, FOH, Les Amis d'Haïti 2010, Haitian American Chamber of E-Commerce, Maître Peter Elder Bernard et Janvier Enterprises LLC.